Bonswa tout moun, se yon plezi pou n antre lakay ou jodi an, nan lè emisyon pa w la Ann Pale. Se zanmi pa w la, prezantatè pa w la, Makelium Chalmé ki antre lakay ou. Nou gen avèk nou kòm envite Gaël Orelus. Jodi an nou pral gen pou n pale sou yon sijè ki trè trè enpòtan, e kisa haute couture an ye e ki enpòtans li ann Ayiti jounen jodi an. Nou konnen gen anpil bagay ki ap degrade e nou pral wè sijè sa ansanm avèk Gaël Orelus. Avan nou pase ansanm avèk envite nou, jan sa toujou fèt, nou toujou salye chak moun ki sipòte emisyon sa nan fason pa yo. E n ap salye Benamic Studio, e n ap salye Gamma Production, e PF Production, JM Promo. Se gras a JM Promo avèk PF Production ki fè nou antre lakay ou, se yo ki jere kesyon imaj pou emisyon Ann Pale. Ou menm ki ta gen emisyon pa w, ou menm tou ki ta bezwen fè yon videyo, pa neglije kontakte ti mesye sa yo sou Instagram, TikTok, Facebook, nou kapab pale ansanm avèk yo. Skypub, se Skypub ki jere kesyon spot pou emisyon Ann Pale. Nan zafè piblisite, Skypub se mèt. Ou kapab kontakte Skypub sou Instagram, Facebook, TikTok, e pou w kapab bay jere kesyon spot pou biznis ou. Nan zafè koleksyon, nou pa bliye salye yon moun tankou DS Collection depi Kap Ayisyen. E nou te, jan sa te anonse, nou te di w konsa, ou menm ki gen yon biznis, ou menm tou ki ta renmen sipòte nou nan fason pa w. E jodi a nou gen yon nouvo sponsor ki antre nan kay la. Se Lin ANC. E nou konnen Lin ANC, li fè mayo, kepi, ba. Ou menm ki ta renmen gen youn nan bagay sa yo, ou kapab kontakte yo sou Instagram. Jan sa te anonse, e aprè poz nou, nou retounen, n ap tou pase ansanm avèk envite nou. E bonswa Gaël, kijan w ye? Bonswa Marc, mwen trè byen, ou menm? Bon, nou anfòm, se yon plezi pou nou kapab gen w sou plato Ann Pale. E jan sa toujou fèt, èske ou kapab di piblik Ann Pale an kiyès Gaël Orelus ye? Pou m kòmanse, m ap remèsye w pou envitasyon w e felisite w tou pou si bèl inisyativ sa. Alò, non pa m se Gaëlle Orelus, mwen aje de 21 an, mwen se yon stilis, mwen fè 2 zan haute couture, Anne-Marie Desvarieux, et là maintenant, j'ai terminé avec mon étude. Ok, e wi. Di nou non, kijan sa te ye, kijan sa te ye pandan tout pakou sa yo e pou ou te arive vin stilis? Bon, se te yon trè bèl eksperyans, men ki pa t fasil ditou. E sa te pran di tan, men rèv yo te la, epi detèminasyon yo te la tou. Ok, e jodi a nou chwazi sijè sa, e kisa haute couture an ye, e ki enpòtans li an Ayiti. E jounen jodi an, nou konnen tout bagay ap degrade. E ban nou yon ti esplikasyon, di nou kisa haute couture an ye. Ok. Pou m, byen avan ke m kòmanse pale moun yo de haute couture, fò mwen pale nou de couture. Paske haute couture an swa se yon branch nan couture. Ou ka fè couture, men ou pa fè haute couture. Nan couture gen couture senp epi haute couture. Couture senp lan li menm se couture de base. Kan m ka pran egzanp, yon moun ki pa, prenons le cas yon moun ki pa konn koud ditou, ki pa aprann koud alò, ki sèlman grandi, li jwenn yon fanmi, yon paran, yon grann, yon tonton te konn koud, epi avèk le tan, li vin aprann koud, gen bagay li ka fè. Dikou, moun sa li menm li pi rapwoche de yon moun ki fè kouti senp, ki gen kouti de baz. Sa vle di gen anpil bagay ke moun ki fè kouti senp fè, ke yon moun ki pa t al lekòl ditou ka fè, ki pa, ki nètman diferan de yon moun ki fè haute couture. Haute couture a li menm, fòk se yon etid pou fè pou sa. E li pi, m ka di haute couture li pi prestigieux, se couture ki pi rafine epi ki mande pèfeksyon. Ok. E jan anpil moun toujou met nan tèt yo ke pa gen gran diferans, men ou vini, ou pote presizyon, m kapab di kouti la se sa ke nou leve, nou jwenn yon moun lakay nou e ap pratike, pito nou pran l, m kapab di anndan lakay nou. Konsa tou gen moun ki ale ki etidye sèlman kouti senp lan. Men haute couture la li menm li mande pou fè, pou pran plis detay, pou pran plis tan. Men kounye a ki enpòtans haute couture la? genyen nan sosyete ayisyèn nan jounen jodi an. M kapab di nou gen yon sosyete ki ap degingole, men tout bagay pèdi gou yo, tout bagay pèdi enpòtans yo. Èske ou kapab di nou ki enpòtans haute couture la genyen jounen jodi an? Ok. Nan tout sosyete, kouti jwe anpil, jwe yon gran enpòtans, yon gran wòl alò. E, men, onètman, an Ayiti, kouti pa vrèman gen plas li, poko vrèman pran plas li, ke plas li ta sipoze genyen an. Rezon. De nos jours, Anfèt, m grandi jwenn li konsa. Nou pa souvan al kote yon bòs pou n di bòs lan, pou n di moun nan pou fè yon rad pou nou. Nou plis al kote yon bòs ki bò lakay nou, nou ba l fè yon inifòm, yon lòt bagay kèlkonk. Byen ke gen moun ki toujou fè li, men nou plis achte pèpè, nou plis achte lòt rad, rad ki enpòte, rad ke moun mete deja, nou pa twò bay enpòtans avèk rad ki ap fèt sou mezi e ki ap pou ou, e ki se yon pwoblèm. E sa pral fè yon lòt sijè tou, paske se sitiyasyon peyi a ki mande sa, se mank de kontwòl ki mande sa. Ok, ou pale de pèpè, ou pale ke moun nan pa prale kay yon bòs pou l ale pou l pran mezi pou l kapab fè yon kostim oubyen yon rad kèlkonk, men ou menm ou wè mache a konsa, men kisa sa di w, ou antre nan liy nan, èske ou pa pè lè w fini ansanm avèk etid sa pou al chita, pou ap tann sèlman pou koud inifòm, tou sa, èske ou pa pè, kijan ou konprann sa tou? Ok. Lè m te di ke pa gen moun ki prale kot yon bòs, ki prale kot yon stilis alò, ki pou l di l ke li vle fè yon rad pou li, eksetera, eksetera. Se pa 100% nan sosyete a. Gen moun ki toujou gade etik yo, ki leve konsa e ki ap toujou fè rad pou l mete sou li kanmenm. Paske yon stilis oubyen yon designer, yon moun ki fè haute couture jwe yon gran wòl nan sosyete, nan tout sosyete. Byen ke nou mete pèpè, se nan lòt peyi li fèt, e san yo tou, nou pa t ap kapab mache, nou pa ka mache san rad. Men, rezon pou mwen menm ki pouse m, se paske m te toujou gen lanmou pou kouti. M te toujou renmen kouti, m renmen mòd, epi m renmen, anfèt, m te toujou swete abiye tèt mwen pou kont mwen. E mod pèpè an tou, m pa t, m te vle kite l, m te vle gen pwòp stil pa m. Men, èske w panse gen yon avantaj pou yon jèn ki fè haute couture? Pa bliye ke avan ou sòti, e tout gran stilis yo, yo gen yon kliyan. Se moun ki ap rive sou yo. Men ou menm ki antanke jèn, ki taktik ke ou pral anplwaye pou kapab fè moun rekonèt ou, fè ou vin gen kliyan pa w sou mache a? Èske sa pa pran tan tou? Ok. Bon, tout, m panse sa pran tan, paske ou fèk vini sou mache a e te gen lòt moun la deja tou. Men se pa pou otan ke ou pral di ke ou pap fòse w davantaj pou jwenn yon kliyantèl. Sa ki pral fè w jwenn kliyantèl la, se travay ou yo, se kalite travay w ap remèt, se pèfeksyon w ap pote nan travay ou yo, epi stil e sa w ap vann de tèt ou, e si w vann tèt ou byen tou alò. Moun ki fè haute couture yo toujou konsidere yo kòm modèl. Èske yo tou ba nou kou sa yo tout anndan an? Egzakteman. Anfèt, mwen menm pa, pèsonèlman m pa konnen pou tout lekòl, men kote m te lekòl la, yo aprann nou mannkina, yo aprann nou mòd, yo aprann nou mache, yo aprann nou pale, e ou fè desen tou, ou fè tout bagay sa yo, paske kouti pa yon mens afè, menm jan anpil moun ka panse ke depi w al nan kouti ou tou wè bòs entèl, epi ou pral fè inifòm, se pa ditou sa. E mwen aprann anpil bagay avèk kouti, e byen avan ke m te renmen kouti, m pa t konn si se te tout yon package. Men se anpil bagay. E li mande anpil, anpil, anpil pasyans. Pou kesyon mòfoloji an, se yon bagay ke anpil moun inyore, anpil moun ki vle koud inyore anpil. Gen plizyè tip de mòfoloji, e ou ka vini avè m, ou ka vini avèk yon rad ban mwen, kote moun nan li menm li gen mòfoloji A oubyen li gen mòfoloji H, eksetera, epi ou menm mòfoloji ou pa gen rapò ansanm avèk rad ou vle fè a. Tankou mwen menm mwen gen mòfoloji 8. Si w wè yon moun ki gen mòfoloji 8, epi ou menm ou gen mòfoloji O, yon moun ka toujou al fè rechèch lan sou Google epi w ap pi byen konprann sa m ap di an. Epi ou pote rad lan ban mwen pou m fè l pou ou. M ap fè l pou ou, gen stilis ki p ap fè l pou ou. Mwen menm pèsonèlman, m ap di, a, sa p ap, èske w ka fè sa pito? Paske sa gen ki jan l pral ba w pwoblèm, men ki jan l pa ba w pwoblèm. Gen moun ki toujou pran l mal. Men, lè stilis lan reziye l, li fè l pou ou konsa, pandansetan ou pa gen menm mòfoloji avèk moun k ap pote rad ou ban mwen nan modèl la, li p ap sòti menm jan an. E lè sa a, ou pral vann mwen mal. Sa ou pral vann mwen mal, ou pral di m ke m fè sa pou ou, li pa bon, se pa konsa w te swete l. Se pou sa mwen evite. M souvan evite, se pa ditou diskriminasyon, m prefere jere repitasyon. Ok, jodi a la, nou ap viv nan yon peyi kote, jan n t ap pale talè a, jèn nan plis fasil antre nan yon shop, li achte yon kostim, oubyen li ka pase Kafou Ayewopò, l al wè yon bèl grenn chemiz, li achte l. E dènyèman sa yo la, bagay la m kapab di li egzajere. Anpil moun toujou met nan tèt yo, e stilis yo kout chè, se sa k fè yo pa al bò kote stilis yo. Èske se vre? Èske ou kapab pote yon verite sou sa? Èske nou kout chè vre? E yon jèn tou ki ap vini, ki jan l kapab kontwole mache a pou yo pa di, a, tèl stilis kout twò chè, sa yo ou fèk sòti, m pa pral nan moman sa. Ok. Yon moun ap toujou prefe, di li prefere pito achte pèpè ke li vin koud nan men yon stilis. Rezon yo toujou di se paske nou kout chè. E le pwoblèm se ke nou pa fè tisi Ayiti. Lè w achte yon pèpè, w ap toujou achte l mwen chè paske se souvan rad yo mete deja ke yo voye ba nou. Ou p ap gen pou peye. Non, pa sèlman pèpè tou, moun yo plis. Oubyen rad nèf. Ok. Alò, nou pa fè twal isit. Twal deja koute. E si yon moun ap bay san l, ap bay tan l pou l fè yon rad pou ou, m panse fò l koud li avèk yon pri rezonab e ki ap bon pou li li menm. Se pa, m p ap di ke se chè an, men se pito pou gade kalite travay moun nan pral ba ou an tou, e kalite tan li pral pran nan men l, e tout ensidan ki ka genyen tou pandan l ap fè rad la pou ou menm. Ki pral evalye pri moun nan. Haute couture gen gran enpòtans li nan sosyete an. Nan tout sosyete. Bon, m mete aksan plis sou Ayiti. Gen anpil moun ki pral di yo pa tèlman wè enpòtans li, men ki mesaj ke ou kapab pwone pou moun sa yo? Sa w kapab di moun sa yo? Bon, yon moun ki ap di ke l pa twò wè enpòtans couture oubyen haute couture, se moun ki pa abitye fè rad mete sou li. Men toujou, w ap toujou jwenn moun ki gen prestij sa e ki toujou kenbe etik lan, ki toujou vle lè yon rad fèt sou li, sou mezi li, avèk mòfoloji l, li pi byen chita. W ap rive nan pèpè, w ap jwenn yon rad k ap fè w byen. W ap jwenn yon rad k ap byen chita sou ou kanmenm. Men se p ap menm bagay avèk lè l fèt sou ou, e lè yo konfeksyone l sou ou avèk mezi pa w. Li p ap toujou menm bagay. Bon, yon moun ki jije ke kouti pa gen enpòtans li, m twouve se yon moun ki vrèman, ki manke anpil. Paske kouti, pou m ale pi lwen, kouti an swa gen menm enpòtans avèk yon moun ki medsen, avèk yon moun k ap bay sante. Paske san nou menm, ou p ap abiye, san nou menm, ou p ap klas. Ok. E ou sot gradye ansanm avèk yon pakèt jèn. Ki pwojè ke ou genyen pou mete sou pye la? Ok. Pwojè yo anpil, menm jan m sot di w lan. Pou le moman, se an kou. E trè byento, m ap gen pou m pale moun yo de koleksyon an, men pou kounye a, m prefere pa twò pale de sa. Se sipriz. Wi, ou pale, ou di gen chak jèn yo gen yon pwojè sou pye. Èske yo pa moutre nou, èske depi nan lekòl la, yo pa moutre nou pou di kèt, si nou mete tèt nou ansanm, n ap kapab fè yon koleksyon konsa, kouti an li menm, yo pral wè ke li enpòtan, e nou pral pwone tout sa ki bon, tout, nou pral, bon, m kapab di nou pral fè tout moun sezi, èske yo pa travay sa ansanm avè nou, olye ke chak moun al fè yon grenn bagay. E si tout nou 5, nou 6 te met ansanm, èske ou pa twouve l nesesè pou nou kapab ale sou menm wout? Oh wi. Sa w di an, ok. Li t ap pi bon toujou si se yon gwoup ki fè yon koleksyon e se t ap vrèman yon bèl bagay, jan w di an. Men, le pli souvan nan kouti, chak moun gen imajinasyon pa yo. Chak moun gen fason pa yo ke yo vle vann, chak moun gen fason, tip de rad, tip de. kòm yon tip de koleksyon ke moun nan ta vle li menm li genyen. Alò, nou ka toujou fè yon gwoup, nan gwoup lan, chak moun ap gen panse pa yo, ap gen ide pa yo, ke yo vle voye. Men, si se pa le ka, se pa grav non pli. Paske menm si nou te yon gwoup, nou chak t ap gen yon bagay n ap vann. Nou chak t ap gen yon bagay ke nou vle pwojte. Egzakteman. Yon stil ki pwòp a ou menm. Chak designer konsa. Ok. Nou rive nan bout kote nou pral met fen ansanm avèk ribrik sa. Nou fè yon bon ti tan ap pale e nou te wè enpòtans e nou wè kisa haute couture an ye e moun yo, m panse ke nou kapab fè diferans ant Haute couture ansanm avèk couture an li menm, jan envite nou Gaëlle Orélus sot di nou la. E si w gen yon mesaj ke w ap voye bay jèn yo, e yon moun tou ki ta renmen pran chimen sa, ki ta jwenn moun ap dekouraje l, e si w gen yon mesaj tou w ap voye ansanm avèk bay moun ki toujou ap kritike, ki toujou ap di ke Kouti lan pa, haute couture pa gen enpòtans li nan sosyete a e pa gen gran diferans ansanm avèk yon stilis, ansanm avèk yon moun ki ap fè inifòm, e ki mesaj ke w ap voye? Ok, an tou premye lye, m ap di yon jèn, anfèt m t ap bay yon jèn yon konsèy, se t ap, si m t ap gen yon konsèy pou m ba ou, se t ap aprann yon bagay, aprann yon metye, Aprann yon bagay ki ka fè w fè kòb pou kont ou. Epi answit, yon moun ki ta toujou, ki te toujou vle stilis, ki te toujou vle aprann koud, epi ki toujou ap jwenn demotivasyon, nan nan. Pa souvan koute sa moun ap di. Depi w vle, depi w detèmine, pa tande moun k ap di w ke stilis pa gen kòb. Paske lè w se yon stilis, ou pa sèlman limite a peyi w, gen pou travay pou lòt kote, pou lòt rejyon. E menm si milye ke w ye an, Pa ba w twòp enpòtans, di tèt ou ke ou p ap rete la. Ou gen pou w ale yon lòt kote, oubyen w ap toujou jwenn yon lòt kote ki ba w enpòtans ke ou menm w ap bezwen. Mèsi ou menm ki te pran tan w dèyè telefòn ou pou te gade ribrik ou renmen anpil la. Pa neglije pataje, pa neglije kite yon kòmantè. Bon, kounye a nou pral fè bagay yon lòt jan. Ou menm ki gade videyo a, kite non w epi tou Pwochèn emisyon, n ap salye w e nou di mèsi ansanm avèk Joves Desilmis ki t ap jere kesyon imaj pou emisyon Ann Pale jodi an. Nou salye PF, nou salye Patrick Freestyle ki pa prezan ansanm avèk nou jodi a nan estidyo. Mèsi, mèsi, n ap pran randevou pou yon lòt lè. Rete konekte ansanm avèk Brand Post.